tout, nou konnen deja nan moman an la ke staff Jenny Queen nan ki te gen Dorothy, ki te gen Melou, ki te gen Medjina ladann, nou konnen medam sa yo pa nan staff la ankò, fanatik yo gentan branche byen wo, yo fè konnen ke moun sa yo pa byen. Ebyen depi lè moun sa yo pa byen, depi yo fè yon ti tèt pòs sou IG, fanatik yo gentan kouri antre anba l, fanatik yo ap joure, fanatik yo ap repete yon pakèt pawòl. Ebyen la, Dorothy li menm li te pòs sou IG, epi tou pandan li te pòs la, kiyès li te pòs? Li te pòs ansyen madan Julio a, daprè fanatik yo, se sa fanatik yo te di. Ebyen lè l te fin fè ti tèt pòs sa mezanmi, Sinja te vin pale la, li te di konsa, m ap repete nou sa pou yon dènye fwa, pa gen moun ki nan kont ak moun, mwen menm m pa èlmi ak pyès moun, so, nou menm fanatik pa m oubyen fanatik Jenny sispann paske tout bagay ok, fè respè nou epi kite l mache, se sa l te di, antouka banm kite nou ansanm avèk intro a pou n antre nan video a byen rapid. Kiki, si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone ou welcome pa bliye kontinye abone like epi pataje banm kite nou avèk intro m nan pou nou antre nan video a tou dwèt. Nou an ap antre nan video a byen rapid paske nou te gentan konnen deja kisa entènèt la tap fè pale, kijan fanatik yo menm yo tap kouri, fanatik yo ap gaye anpil pawòl sou entènèt la aprè pòs Dorothy a te fin fè sou IG. Ebyen la, Sinja li menm li te vin pale, li te fè konnen ke map repete nou sa pou yon dènye fwa, pa gen moun ki nan kont ak moun, mwen menm m pa èlmi ak pyès moun, so, nou menm fanatik pa m oubyen fanatik Jenny sispann paske tout bagay ok, fè respè nou epi kite l mache, se sa ke li te di paske fanatik yo fè konnen ke ni Dorothy, ni Melou, ni Medjina yo pa byen ansanm avèk Jenny Queen, se sak fè nou pa wè yo nan feyton, yo fè konnen yo trèt Jenny Queen, Jenny Queen fin mete yo sou moun ebyen yo trèt Jenny Queen yo ale. E nou wè la, Sinja li menm li prèt li di li menm li pa gen pyès pwoblèm avèk pèsòn moun, pa gen moun ki nan kont a moun, kit fanatik pa l, kit fanatik Jenny Queen, an nou sispann ansanm avèk bagay sa yo paske tout bagay ok. E la gen yon fanatik ki te parèt ki te di Sinja, se pa pou ou non bebe, ou menm ou konn byen ak moun, menm ke ou ka gen ti bouch pa gou avèk Jenny, moun pa konn sa Dorothy, li tou demontre sa. Moun pat bezwen konnen si l pa pale ak Jenny gade lòt medam yo, yo pa gen moun ki janm konnen si yo pa pale ak Jenny Queen. La se sa fanatik sa parèt li pale ansanm avèk Sinja li di Sinja li menm li konn fè zanmi paske li menm menm lè l ta gen yon ti bouch pa gou ansanm avèk yon moun depi moun nan konn fè zanmi ok kapab gen ti bouch pa gou yap retounen zanmi back men Dorothy li menm li gentan fè konnen ke l pa byen ansanm avèk Jenny Queen li gentan montre sa sou rezo sosyo a gade lòt medam yo yo menm ki pa byen ansanm avèk Jenny Queen yo pat janm montre sa sou rezo sosyo yo just rete nan silans yo Dorothy li menm ki annik nan ti pwoblèm nan li parèt li vin montre sa sou rezo a se sa fanatik sa menm li vle fè konnen e la nou wè Dorothy te reponn moun nan li di kilèw te wè m rele yo yon moun mwen di m pa pale ak sesi ni sela pi devan nap konn trèt la ok mwen gen fake paj kap ekri m pale ak fake paj yo sak gen ankò siw te zanmi moun ou pa konnen an pase vin dim li se konsa nou wè Dorothy li menm li reponn moun ki tap pale a ki te vin reponn kòmantè l la paske moun nan te fè konnen ke se Dorothy ki montre ke li pa zanmi ansanm avèk Jenny Queen ankò paske lòt medam yo yo menm ki pa byen ansanm avèk Jenny Queen nou pa wè yo ap di anyen sou entènèt la yo pa mete okenn pòs ki gen rapò ansanm avèk Jenny Queen ebyen Dorothy li menm nenpòt pòs ke li mete fanatik yo gentan parèt yal di Dorothy pa byen ansanm avèk Jenny Queen e Dorothy la li menm li pale li di moun nan kilè m te rele w kilè m te rele w pou m te di w ke m pa pale ansanm avèk moun e l fè konnen pi devan nap konnen trèt la haa sa vle di li menm li gentan konnen trèt la e l fè konnen gen yon pakèt fake paj kap ekri l ebyen pi devan nap konnen kiyès nan yo ki gen fake paj la e la gen yon lòt fanatik ki te di. Ou konnen Jenny Queen gen anpil rayiman yo ka ap ekriw sou fake paj pou ou menm ou konnen se Jenny wi humm ou konnen mwen renmen nou anpil menm ke nou pa pale pa kite moun vin diw men sa Jenny di men sa li fè ayisyen sèl sa yo pwòp pale nan afè moun se sa yon pakèt fanatik menm yo vin fè konnen la yo di Dorothy li menm ou konnen Jenny Queen li menm li gen anpil rayiman Jenny Queen pa gen zanmi nan sosyete a yon pakèt moun rayi Jenny Queen yon pakèt fanatik rayil. Li fè konnen ke se fanatik sa yo ki ap fè fake paj sou non Jenny Queen pou vin ekri Dorothy, e lè Dorothy li menm li fè konnen ke nou gen pou n wè trèt la. Sa vle di fanatik la gentan ap di Dorothy se fake paj sa yo k ap vin ekri l la, se moun ki rayi Jenny Queen. Dorothy te byen ansanm avèk Jenny Queen. Si w wè l pale konsa, se paske l konnen Jenny Queen te gen fake paj deja, paske pawòl yo te konn pale prezans yo, moun yo te zanmi, ok, yo te ansanm tout tan, nou pa konnen sa k ap pale, antouka nou menm n ap veye. La gen yon moun ki di wi kòkòt e pa manti. Gen yon lòt moun ki di, kite l anmède kò l, dayè manzè pa atis, akoz zanmi l sèlman ki pou swiv li yo. Fè konnen ke Dorothy li menm li pa atis, se akoz de Jenny Queen ki fè yon pakèt fanatik ap swiv li jounen jodi a, se sa fanatik sa fè konnen. Gen yon lòt moun ki di, si Jenny te gen fake paj, li te gen fake paj tou. Kounye a l ap pran, l ap vin fè pòz li inosan li, se lòt la ki pa bon. Mwen pa yon fanatik malad, mwen te byen apresye l nan Femme sans mémoire la. Men manzè engra, mwen sonje lè li te fenk antre nan staff la, moun yo te konn pale lèd de li. Jenny ede l fè l avanse. Pou jodi a pou kanpe devan moun sa, ou ka kite gwoup la, men se pa konsa. Epi, li panse li gen lespri. Nou se egare kòmsi nou pa wè pwen l ap voye yo. Fanatik yo ap pale, fanatik yo pa janm bliye. M ap sonje vrèman vre lè ke Dorothy te fèk antre nan staff la. Menm IG li pa t gen anpil moun ki t ap swiv li. Se Jenny Queen ki t ap post li. Jenny Queen t ap di bebe m yo al follow li pou mwen. Èske nou renmen aktris, aktris e aktris lan? Bagay sa yo. Epi tou fanatik yo te kòmanse al follow li vre. Men fanatik yo menm yo pa janm bliye. Yo fè konnen ke si Dorothy li menm li gen moun k ap swiv li jounen jodi a, se gras a Jenny Queen, se gras a Jenny Queen ki fè li gen kèk grenn moun k ap swiv li paske yo pa t konnen l te atis, ok. Yo te byen renmen l nan Femme sans mémoire, men yo wè Dorothy engra, se sa ke fanatik yo di la, men manzè engra. Mwen sonje lè li te fenk antre nan staff la, moun yo konn pale lèd anpil de li. Nou konnen depi moun nan pa t konnen w fenk ap entegre, yo fenk wè figi a, depi figi a potko gen estil atis, nou konnen kijan fanatik yo ye, fanatik yo ap toujou pale pawòl pa yo. Gen yon moun ki di, Dorothy soumoun ki nan kò w, depi kilè ou te konn Sinja konsa? Yo fè konnen Dorothy se soumoun ki nan kò l, depi kilè l te konn bèlsè Jenny Queen nan konsa, pou l te gentan ap vin post li, pou l te gentan ap vin tag li, se paske pandan l nan kont ansanm avèk la. Si n al verifye paj Dorothy, n ap wè li pa t janm te konn post li, ok, li pa t janm te konn post dam nan menm yon fwa. Men jounen jodi a nou wè Dorothy ap post li kounye a se tag sou tag, antouka fanatik yo pa nan rans. La gen yon moun ki di, nou rizèz konsa, bon pou valè fake paj Jenny Queen nan gen alò se Dorothy ki vin fè nou konnen l gen fake paj, poukisa nou fistre la menm? Pou Dorothy pa met keke chat yo deyò, kwè tank n ap anmède l ak vye kòmant nou yo, yo plis fake paj k ap ekri l, n ap fè plim leve sou li plis. Si nou pa vle l deboure, Queen nan just ba l vag, se nou k ap chache zen. Se sa fanatik sa parèt la, li menm li pale, li di moun nan, kijan nou fè rizèz konsa, èske se Dorothy k ap vin fè nou konnen ke Jenny Queen gen fake paj? Nou te deja konnen ke Jenny Queen gen fake paj, pa vin pran pòz rizyèz nou la, nou konnen byen ke Dorothy konnen ke Jenny Queen gen fake paj. Alò, si nou kontinye ap anmède Dorothy, alò nou konnen se san k ap koule nan venn moun nan, l ap nève, l ap lage tout kaka chat yo deyò, l ap fè nou konnen tout fake paj yo. Gen yon moun ki di l ap chache ran pou bato a pa koule. Tout enteresant limena Pòtoprens ap fè sou ou, panse s on afè yo ye, foulay y ap rele. Depi moun nan kout yo rele yo foulay. Ala de koze papa hey! Depi w kout yo rele w foulay wi, gade yon pwoblèm. E Bondye ki te kreye moun nan konsa wi. La gen yon lòt moun ki di konsa, èske w pa konnen l gen fake paj vre? Èske w pa konn Sara gen fake paj tou? Chak pòs li fè, n ap vin fè l eksplikasyon. Se nou k ap fè l pale paske n ap anmède l. E pa manti, depi n ap anmède moun nan chak ti tèt pòs ke l fè, n ap anmède l, ok. Lè kòlè a monte, lè l bay verite yo, li p ap menm rann kont, ok. N ap gentan pran ti screen nou, nou sere yon kote, e aprè li menm l ap vin wè ke verite yo ap flannen sou rezo a. Gen yon moun ki di, li te la pou l te pale. Ti kòmantè sa yo pa ka fè l pale. Kit Sara te genyen li pat genyen se pa le moman pou l ap vin fè vye pòs paske li konn moun Facebook ok moun sa ap pale li fè konnen ke Dorothy te la pou l te pale se pa pandan l pa byen ansanm avèk moun yo pou l ap vin pale de afè fake paj se paske Dorothy te gentan konnen l ta pral pale sa ki fè jounen jodi a l ap vin pale pa vin pran pòz se kòmantè k ap fè Dorothy pale se paske Dorothy tou anvi pale ki fè l ap lage pawòl yo deyò. Gen yon moun ki di gade foto pwofil Dorothy a. Se lakay Queen nan li fèl. Si se pou keke chat Dorothy gen keke chat nan menl gen dwa se li ki te konn ranmase yo menm. Pou Pouki nou ta pè kaka chat Dorothy dat yap pale Queen nan mal se sa moun nan fè konnen yo fè konnen gade foto Dorothy a menm foto pwofil wi moun yo ap veye mezanmi oo menm foto pwofil moun yo ap veye moun yo fè konnen ti tèt foto pwofil sa ke nou wè Dorothy gen an se lakay Jenny Queen ke li fèl alò si Jenny Queen gen keke chat alò Dorothy tou li menm li gen keke chat tou sa vle di tout moun yo yo gen afè pa yo gen yon moun ki di depi lè ou fin kite a Walker a ou al fout Rele Fednaelle wal eksplikel mezanmi gade koze sa vle di depi lè Sinja li menm li fin kite ansanm avèk Walker lal rele Fednaelle lap eksplikel mezanmi ala koze mezanmi fanatik yo talè ki kote nou te ye ki kote nou te ye gen yon lòt moun ki di ou panse si Queen nan te konn fè yon bagay mal Dorothy pat konplis ladann mezanmi pou jan moun sa yo te byen pou jan moun sa yo te alèz e Jenny Queen menm li te pwouve sa li te fè konnen ke depi yon moun ou pat gen foto konsa ansanm avèk li sèke ou pat janm zanmi ansanm avèl sa vle di li pwouve ke li menm avèk Dorothy yo te gen yon bon ti tèt zanmitay. Gen yon moun ki reponn moun sa ki te fè kòmantè ki di konsa lè ke Sinja li menm li te fin kite ansanm avèk Walker la l rele Fednaelle li eksplikel tout bagay moun nan fè konnen Digicel Onatcom ki te di li te rele Fednaelle or se Dora ki tap mete koze yo deyò humm moun sa yo pa nan rens gen yon moun ki di boubou yo bay pou Dorothy a tou li menm ou genlè konn konplis nan bagay yo, moun yo fè konnen ke Dorothy li menm li konn konplis nan bagay yo se sak fè kounya lap vin pale. Gen yon moun ki di Ayiti moun monte bay nenpòt manti sou moun, nan tout lòt peyi poul tap viv, pou yo te relel nan leta poul te bay fake paj li konnen Jenny Queen genyen yo, yo tap tou fè ankèt sou li pou yo detekte fake paj yo. Bon ou te konn yon moun pat bon epi ou te ret zanmi ak li mezanmi ki bagay sa alò pou kras m ta ret zanmi ansanm avèk moun sa gen yon moun ki di ankò se konsa pase mal wap vin pale franchman mwen tap toujou swiv li menm si li kite gwoup la men manzè montre se yon lach li ye moun sa pale li fè konnen ke nou menm ayiti nou moute rezo sosyo nou fè nenpòt manti sou moun paske ayiti pa yon peyi serye ayiti son peyi tèt anba tout bagay se magouy li ye si se te yon lòt peyi serye yo tap mennen ankèt dèyè paj sa pou yo konnen si se pou Jenny Queen li ye el fè konnen ke kijan fè se lè sa pa bon pou Dorothy li menm lap vin pale sa sou entènèt la pandan se tan ou te konnen moun nan tap fè yon pakèt vye zak sal li te gen fake paj yon pakèt vye bagay epi ou te rete zanmi avèl poukisa ou te rete zanmi avèk yon moun konsa ke ou te konnen ki tap fè yon seri bagay ki pa bon poukisa humm èske se pou enterè oubyen pou popilarite jan yo fè konnen oubyen pou kras m pa konnen sa se kesyon epi tou moun nan fè konnen ankò menm si ou te kite gwoup la ou pat do montre entènèt la sa ou pat do fè fanatik yo santi sa se paske ou trèt se paske ou lach ki fè wap fè jan de bagay sa yo gen yon moun ki di meni wi epi nou toujou ap di se fanatik Fed yo ki tèt flit gade sa nap fè la kounya chak bagay fi a poste nou vin ba li sans pa nou. Nou menm ayisyen kilè nap sispann mete moun anfas eske se dam nan ki te di nou li gen kont a moun ki jis di li nan kont avèl la pa fè zanmi konfyans mezanmi poukisa nap plede bay fi a moun sa la pe kon pakèt bagay la pase kreyòl yo vire nan men mwen la li fè konnen ke nap vin di se fanatik Fednaelle yo ki tèt flit gade kijan chak ti tèt pòs ke Dorothy li menm li fè nou parèt anba pòs la nou fè gwo zen anba nou eklate anba ti tèt pòs la gen yon moun ki di. Bay moun lapè ou wè moun ap di betiz la menm jan ou konn ap defann Fed nou ka defann Jenny Queen tou wè moun ap di bay moun lapè li ekri bat moun lapè mezanmi kreyòl la vire nan men fanatik yo fanatik yo depi wè yo vin joure se joure yap joure ou pa konn anyen kit yo te byen ekril yo pat byen ekril ou menm se kale je w gade bagay la byen pou vin lil bay moun ki pral gade oubyen ki pral tande w yo guys ok se konsa bagay yo ye sou entènèt la nan moman an la. Paske kounya la Dorothy antre nan pòs ansyen madan Walker a jan fanatik yo fè konnen l, li antre nan tag Melou, li antre nan tag Medjina, epi Medjina ap tag li tou, Melou ap tag li, oparavan bagay la pat janm te konn konsa, ebyen se kounya nou wè l konsa, fanatik yo sispèk ke Dorothy se li menm ki trèt la oubyen Dorothy se on rizèz jan yo fè konnen an la paske Melou ansanm avèk Medjina 2 yo te deja gen pwoblèm ansanm avèk Jenny Queen rezo sosyo a pat janm te konnen ok se Dorothy ki vin fè santi ke gen yon bagay nan staff la ke bagay yo pa mache enben fanatik yo menm yo pran abòl sou entènèt la el di si yo anmerde li lap pale lap lage tout fake paj yo deyò so si w te rive jiske la nan video a pa bliye ba video a yon like kite yon kòmantè abòne pataje randevou pou yon lòt video tchao.